Bonjou, bonswa, sa depann de lè w ap gade videyo a. Pa bliye ou sou chanèl pa w la ki se Team Fiswan. Jodi a n vin avèk yon videyo kote n pral pale w de yon pòs Haiti Rezo fè konsènan 2 nèg Rockfam yo, kote l t ap pale de mizik sa ki titre Jodi pa demen an, ke nou konnen ki fèt depi 2007, kote l t ap fè santi ke mizik sa se yon klasik li ye nan mouvman rap kreyòl la, kote l t ap felisite nèg yo anpil. Nou pral fè w viv pòs la ansanm avè nou jis avan nou kòmanse. N ap mande w toujou make sure ke w abòne avèk chanèl la, si w te fè sa deja, nou di w mèsi, e si w pa t ko fè sa, jis klike sou abòne e w ap wè yon ti klòch, w ap klike sou li, sa se yon ti klòch de notifikasyon k ap fè w konnen a chak fwa nou poste yon videyo, k ap voye yon notifikasyon al nan telefòn ou an dirèk, k ap di w ke nou gen yon videyo ki online. Se jan n te di w la, Haiti Rezo ki fè yon pòs kote l t ap felisite nèg Rockfam yo pa rapò a mizik sa yo fè a ki titre Jodi pa demen an, kote l t ap fè santi ke mizik sa se youn nan klasik li ye nan mouvman rap kreyòl la, e konsa tou gen anpil fanatik ki t ap kòmante, ki t ap di se pi gwo klasik ki egziste nan mouvman rap kreyòl la. Bon, nou pa prale pou n di se pi gwo klasik ki egziste nan mouvman rap kreyòl la, men n kapab di se youn pami gwo klasik ki egziste nan mouvman rap kreyòl la. Paske gen lòt gwo klasik toujou ki egziste nan mouvman rap kreyòl la. Pa egzanp, nou kapab pran yon mizik tankou Jwi lavi w de Barikad Crew, sa se youn nan gwo klasik tou nou kapab di ki egziste nan mouvman. E nou kapab pran tou yon mizik ke Mystique 703 te fè. Nou konnen gwoup sa a se yon gwoup anpil moun konnen. Nou kapab pote yon ti presizyon pou ou. Gwoup sa ki te gen ladan l K-Lib, Ouragan, Dat Crazy e Princess Eud. E nou konnen gwoup sa ki anpil moun ki konsome rap kreyòl konnen gwoup sa. Gwoup sa ki te fè yon mizik ki te titre Pèp la fache. Mizik sa se yon mizik nou kapab di se yon klasik nan mouvman rap kreyòl la tou. Bon, nou pran sa yo senpleman pou nou pa pran plis. Bon, men kanmenm nou kapab di wi, Jodi pa demen an, sa se youn nan gwo gwo klasik ki egziste. Nou pa pral di se pi gwo klasik, men nou kapab di se youn nan gwo gwo klasik ki egziste nan mouvman rap kreyòl la. Bon, nou p ap rete plis, ann al viv pòs la ansanm avè nou. Nou pati. Jodi pa demen Rockfam, yon klasik pou rap kreyòl mizik. Yon mizik klasik, se lè li travèse limit tan, li pa janm ekspire. Aprè plis pase 10 lane, li toujou touche w, toujou leve sans ou. Jodi pa demen se youn nan klasik rap ayisyen an konnen. Mizik sa sòti nan lane 2007 li gen Djaby, Toppy-X, Fatal, Pikan avèk Nice sou li. Chak rapè fè 12 ba avèk Djaby ki gen yon bridge 8 ba. Li antre nan demach rap konsyans sou premye albòm Rockfam, Sa w pa ka konprann. Ide tèks sila sòti de Pikan. Se youn nan pwodiksyon Nice nan estidyo Solèy Son. Nan koral mizik sila n ap jwenn Jean Bernard Thomas, Nicky Christ ak yon lòt chantè ki chaje talan. Bravo Rockfam lame a. Se tèks sa Rezo Ayiti te ekri konsènan nèg Rockfam yo. Se tout sa nou te gen pou n te prezante w. Nou di w mèsi ou menm ki te pran tan w pou te kapab gade videyo sa. N ap mande w toujou make sure ke w like videyo an e kite yon kòmantè pou di kisa w panse de pòs sa Ayiti Rezo fè konsènan nèg Rockfam yo. E n ap mande w silvouplè pa neglije pataje videyo a ak fanmi w, zanmi w pou w envite yo vin gade pou yo kapab gen tout enfòmasyon konsènan 2 atis yo.